e pèp Bondye ki leve kont yon moun k ap chèche Bondye, pa met nan tèt ou se avè moun nan ou genyen. Pa met nan tèt ou se moun nan w ap pèsekite. Paske moun sa w wè k ap lapriyè a, moun sa w wè k ap pèdi tan l, omwen k ap ba l tan l pou l chèche prezans Bondye, swa nan vèy de nwi, swa nan jèn, e swa ke nan sèvis yo tou. E e pa pou di se yon pye bwa l ap lapriyè, e pa pou di se yon wòch, se yon montay l ap lapriyè. L ap lapriyè yon moun espesyal, y ap lapriyè e moun ki kreye syèl la ak tè a. Lapawòl de Dye fè nou konprann, Pòl ale, l al mande yon lèt e pou l ka gen otorizasyon e pou l ka vrèman moute lavil Damas pou l al atake kretyen yo, pou l al atake Bondye menm. Yo di pandan ke Pòl gen lèt li nan men l, Sòl gen lèt li nan men l, l ap moute lavil Damas. Lè l rive okou de wout, ebyen, li tande yon vwa ki pale ansanm avè l. Li di, Sòl, Sòl, poukisa w ap pèsekite m konsa? Pòl kanpe, menm kote a gen yon limyè ki parèt devan Pòl. Pòl sot tonbe. Pòl mande, Sòl mande, Kiyès ke ou, kiyès moun ou ye? Li di, Se mwen menm Jezi w ap pèsekite. Men depi lè sa, Jezi mete men sou Pòl, sou Sòl. Ebyen, non Pòl, non Sòl vin chanje an Pòl. Sa vle di ke nenpòt moun ou wè ki te deyò a, ki te payen, depi w rankontre avè Jezi, non w vin chanje. Mwen gen pwoblèm avè moun lè, pa egzanp, yon frè parèy ou, osinon ke yon sè, lè w kontre avè l ou di entèl. Sa ban m pwoblèm anpil. Ou konprann? M pa gen pwoblèm pou moun rele m frè Mito, rele m sèvitè. Men pwoblèm ke m genyen se lè moun di Mito, sa ban m pwoblèm anpil. Paske nenpòt moun ki rankontre avè Jezi, non w chanje, yo mete frè, yo mete sè dèyè do non w. Sa vle di ke ou se frè m, mwen se frè w, ou se sè m, epi tou ou se sè m. A la glwa de Dye. Non Pòl vin chanje, men nou sot li pou ou, se nan Travay Apòt, chapitre 16, vèsè 16 a kontinye. Si nou ta vle retire yon sijè osinon yon tèm nan sa nou sot li pou ou a, nan sa w ye a, fè kè w kontan, Bondye ap mete w deyò. M pa konnen nan ki sa w ye. Sèlman, lè m fin mete, lè lespri m vin retounen nan mwen menm ankò, mwen vin wè m t ap pale pou Bondye, sèlman pasaj la moute nan lespri m. Tout tan nan lè moun ap chante m poko jwenn sijè ke m pral pale a. Epi menm kote a, li moute nan lespri m, mwen tou make l pou m pa bliye l. Nan sa w ye a, fè kè w kontan, Bondye ap mete w deyò ladan. Mwen pa konnen nan ki sa w ye. M pa konn sa w ap andire. M pa konn sa w ap travèse. Men yon sèl bagay ke m konnen, pa gen moun k ap chèche Bondye, k ap sèvi Bondye pou lavi w fini mal. E m poko janm wè yon moun k ap sèvi Bondye pou mouri mal, pou pase mal. Mwen konn tande lè yon moun ap sèvi dyab, lè lòt dyab parèy li manje moun sa, wè moun nan kanpe li di si m te la, chwal mwen pa t ap pase konsa. Chwal mwen pa t ap mouri. E m konn tande tou, lè gen yon pwoblèm ki rive nan yon fanmi, nan yon bitasyon, e tout dyab yo rele, yo pa parèt. Lè gen youn ki vin parèt, li di ke yo te mare yo tout nèt. Se li menm ki jwenn yon ti jou ki vini, ki vin pale. Men sa mwen renmen nan Bondye, li fè w yon pwomès nan Matye 28 vèsè 19, li di mwen la avè w toulèjou jous sa kaba. Sa fè mwen vle di w maten an nan solèy a, Bondye konnen sa w ap andire. Li konn sa w ap travèse. Li konn sa w ap pase. Paske li se yon Bondye, li pa janm nan dòmi, li pa janm kabicha, li pa tankou lòm. Bondye se Bondye li ye, e li pap janm pa Bondye. E sa fè li di nan Apokalips, li se premye e dènye, li se kòmansman e lafen. Si Bondye ap mache ansanm avè m, si Bondye kanpe ansanm avè m, kisa pou m pè? Mwen pa bezwen pè anyen. E sa fè m di w maten an, nan sa w ap travèse a, piga w di ke Bondye pa tande w, Bondye tande w. E sa fè l di nan Sòm 124 a, li di si Bondye pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Gen moun ou wè, ou gon yon pwoblèm ki kanpe anfas ou. Si mèt lavi a pa t kanpe, li pa t pran defans ou, kòman sa t ap ye? Lè konsa yo t ap di dèfen entèl, yo t ap di amèn, yo t ap di ane pase, mwen te ansanm avè sè entèl, mwen te ansanm avèk frè entèl, men ane sa, chache frè entèl, chache sè entèl, mwen pa wè l. Si Bondye ansanm avè m, kisa pou m pè? E sa m di maten an, nan solèy a, fè kè w kontan. Nan Matye 5 vèsè 11 a 12, li di gade lè nou anba pèsekisyon, lè y ap fè tout kalite manti sou nou, lè y ap joure nou, li di fè kè nou kontan. Li di paske vrèman, se konsa yo te pèsekite pwofèt sèvitè k te vini anvan nou yo. Li di nou mèt fè kè nou kontan nèt ale, paske nou gen yon gwo rekonpans k ap tann nou. Si w fache, ou pa nan rekonpans. Si w ap plenyen, ou pa nan rekonpans. Paske Bib la fè m konprann, li di fè kè w kontan. Y ap joure w, fè kè w kontan. Yo fè manti sou ou, fè kè w kontan. Yo pa vle wè w, fè kè w kontan. Paske vrèman, ou gen yon rekonpans k ap tann ou. Lapawòl de Dye fè m konprann, pandan ke Pòl avèk Silas lavil Filip, li te gen yon lè yo te konn al lapriyè nan yon tanp. Pandan ke y ap monte nan tanp lan, li te gen yon ti sèvant. Li te gen yon ti sèvant ki te konn pase kat, ki te konn fè moun fè anpil kòb. E sa fè maten an pridan. Gen pafwa yon moun kanpe li di w sèvant, li di w sèvitè. Anvan ke ou reponn kòm sèvant, anvan ke ou reponn kòm sèvitè, amèn, egzamine lavi w, èske vrèman se sèvant Bondye m ye? Èske se sèvitè Bondye m ye? Paske daprè aksyon m, daprè sa m ap mennen, èske vrèman, alelouya, mwen pa soti nan liy sèvitè a, mwen pa soti nan liy sèvant lan? Nawomi kite lavil Jerizalèm, li monte nan peyi Mowab pou grangou. Lè l ap tounen, lè l tande lavil Jerizalèm vin bon, li retounen. Pandan ke Nawomi etandi lwen, yo di, Men Nawomi, men sèvant lan. Li di, gade mwen pa, amèn, pa rele m Nawomi ankò, rele m Mara. Gen, amèn, gen aksyon w ap fè. Yo te konnen w te sèvant. Ou mèt kanpe, amèn, sa p ap deranje w. Ou mèt di, ede m priye. Mwen pa sèvant ankò. Lespri de Dye kite m. Alelouya. Amèn, amèn. Daprè zak m ap, amèn, m ap mennen. Mwen pa sèvant ankò. Mwen pa sèvitè. Ede m priye pou m ka rantre. nan liy sèvant lan pou m ka rantre nan liy sèvitè a. Lapawòl de Dye fè m konprann, pandan ke mesye yo sou wout la yo pral lapriyè, men yo rankontre ansanm avèk yon ti sèvant ki te posede. Malgre li posede, li konn, li rekonèt Pòl avèk Silas se sèvitè Bondye li ye. E m vin di w maten an, si w sèvitè Bondye, si w sèvant Bondye, ou konnen, e dyab la konnen kisa w ye tou. Ou gen dwa vin la ap blofe moun, men premyèman ou pa ka blofe Lespri de Dye, e dezyèmman tou, ou pa ka blofe Satan. Li konnen w. Gen moun ki di Satan pa konnen w. W ap gentan konnen si li pa konnen w. Tout vye zèv w ap fè a, vye zèv lachè, kisa ki pouse w pou fè l? Se Satan ki pouse w pou fè l. Li konnen w. Satan pa konn tout bagay. Men lè w pa nan kondisyon, li konnen w. Paske gen diferan avè yon moun ki pote Bondye anndan w lan. Lè yon moun posede, amèn nan asanble a, si w pot Bondye anndan w, li konnen. Li wè yon limyè nan vizaj ou. Amèn. Si w pa nan kondisyon tou, li wè gen yon fènwa ki kouvri w. Anben, sa menm, sa fè m konprann, dyab la konnen w. Si w gen prezans Bondye, li konnen. Si w gen, amèn, si w pa gen prezans Bondye tou, li konnen. Pawòl la fè m konnen, pandan ke mesye yo, yo prale, tifi a di, mesye sa yo, se sèvitè Bondye yo ye. Y ap fè moun konnen pawòl pou ki fè yo sove. Lè Pòl ak Silas gade, yo wè ti dam nan ap nwi yo. Yo di nan non Jezi Kri de Nazarèt, amèn, soti sou tifi a. Tifi a tout moun te wè, se manbo l te ye. Tout moun te ka wè, se bougan l te ye. E maten an m vin di w maten an, solèy a parèt li aklè. Si w se bòkò avè bib, ou mèt prezante tèt ou se bòkò avè bib. Si w se manbo avè bib, ou mèt prezante tèt ou, ou se manbo avè bib. Si w se, amèn. Si w se manbo avè, amèn, avè chan desperans, prezante tèt ou, ou se manbo avè chan nan men w. E gen anpil moun vrèman anndan asanble a, amèn, anndan legliz, k ap pase kat. Ou nan tripotay, w ap pase kat. Ou nan bay manti, w ap pase kat. Ou nan adiltè, w ap pase kat. Ou nan, amèn, w ap fò, amèn, ou nan fònikasyon, w ap pase kat. E pa lè w gen yon bouji nan men w, ou gen yon chandèl nan men w, pou w konnen vrèman, amèn, ou se manbo, ou se bòkò. E pa lè w gen yon bouji nan men w. Ou nan sa k pa bon, ou amèn, w ap pase kat. Ou nan ti pil gwo pil, w ap pase kat. Ou pa vle wè moun, w ap pase kat. Ou nan fè mechanste, w ap pase kat. Moun pa drive sou kè w, ou nan pase kat. Lè moun pale, pawòl moun pa janm bon pou ou, ou nan pase kat. Lè moun ap adore, ou kanpe w di entèl pa konn adore, li pa konn preche, w ap pale mal, ou nan pase kat. Wi li pa kapab, poukisa w pa ede l pito? Poukisa w pa ede l lapriyè? Poukisa w pa di l frè m, jan w te pase amèn, jan w te adore a, men sa w te manke, jan w t ap pale a, ou pa t pwononse pawòl la byen, men tanpri ede l, w al pale l mal, ou nan pase kat. Wi vrèman li pa konn abiye. Pandan ke wap di amèn, li met yon chemiz ki pale avè pantalon an, epi soulye a tou, li pale avè abiman. Poukisa w pa chita ansanm avè l pou pran enfòmasyon de li menm? Èske se rad li pa genyen? Èske se soulye l pa genyen? Ou al pale l mal, ou nan pase, pase kat. Madanm Bondye fè w gras, lè w vini, amèn, chemiz ou ale avèk pantalon an, kòsaj ou ale avèk jip ou, amèn, yo ale ansanm, amèn, ou santi w fyè, men vye frè a ki pa nan travay, e vye frè, amèn, li bliye depi kilè l manje, li bliye, amèn, depi kilè li bwè yon ti ji, w al pale mal, ou nan pase, pase kat. Lapawòl de fè m konprann, menm kote a vrèman mesye yo vin fè byen an, menm kote a popilasyon an leve kont mesye yo. Paske vrèman yo, li fè yo pèdi tout lajan ti sèvant la te konn fè yo fè. Yo rele mesye yo vrèman sou plas piblik, yo pran mesye yo, yo ale ansanm avè yo, yo mete nan prizon. Amèn, pa gen pwoblèm, ou gen nan mete m nan prizon. Si l nan volonte Bondye, m ap ret nan prizon. Men si l nan volonte lòm, m ap soti. Wè pa wè, m ap soti. Bare m pa bare m, m ap travèse. Lamè wi bare m, m ap travèse. Si, amèn, si pèp Izrayèl te rive devan lamè wouj, lamè a te fann. Poukisa, amèn, nan sa m ye a, li pa ka rive chan an, li pa ka fann pou m travèse? Poukisa, amèn, nan sa m ye a, mwen pa ka soti ladan? M ap doute de Bondye. Ou pa gen dwa de dwa, amèn. Ou pa gen dwa doute, amèn, de kapasite Bondye. W ap sèvi yon Bondye, li gran, li mèveye. Latè se pou li, syèl la se pou li. Li fè sa l vle. Yo pran mesye yo. Y al ansanm avèk mesye yo. Yo mete yo nan prizon. Non sèlman yo mete yo nan prizon, nou sot li pou yo pran mesye yo, yo mete yo nan ti chanm ki pi fon, nan fon dèyè nèt la. Sa vle di ke nèg sa yo, amèn, fanmi pa ka delivre yo. M pa konn nan kisa w asire w. M pa konnen se pa, amèn, se pa nan madanm ou asire w. M pa konnen se nan mari w asire w. Se te, amèn, m pa konnen se te nan yon tonton, nan yon matant, swa ke nan yon kouzen, amèn, nan yon kouzin, nan yon pitit w asire w. Mwen vin di w maten an, pa asire w sou moun. Moun nan ka, amèn, li ka trayi w. Pa asire w, amèn, li ka lage w. Men Bondye li menm, li p ap janm lage w. Bondye p ap lage w e li p ap trayi w. Non, li p ap trayi w. Si yo ka pran mesye yo, y al avè l jis nan fon dèyè a, amèn, y al lage l la. Non sèlman tou, yo met mesye yo nan fon dèyè a, yo pran yo, yo mete pye yo nan sèp, yo anchene yo. Sa vle di nèg sa yo, yo pèdi nan prizon. E m vin di w maten an, sa lòm di de ou menm, se pa sa Bondye di. Lòm gen dwa di, pa gen lavi pou ou, men Bondye di, lavi kontinye. Lòm gen dwa di, nan sa w ye a, ou p ap soti, men Bondye kanpe, li di w ap soti, li di w mache. Lòm gen dwa di, pa gen espwa, men Bondye di, gen espwa. E m ap pale avè w maten an, toutan w gen souf de vi, gen espwa toujou. Toutan w wè, amèn, ou gen souf de vi, ou mèt lapriyè, chèche Bondye, fè Bondye konfyans, gen espwa pou ou toujou. Mesye yo, mesye yo nan fon an, yo lage yo nan kacho dèyè nèt la. E pandan ke mesye yo nan kacho, amèn, nan kacho a, pye yo nan, amèn, nan sèp la, amèn. Amèn, lè w pran tan, amèn, mwen ta li pasaj la. Mesye, kè mesye yo kontan, yo pa plenyen, amèn. M ap pale avè moun maten an, poukisa, amèn, nenpòt ti bagay, w ap doute de kapasite Bondye, amèn, ou plenyen twòp, w ap sèvi Bondye, li gran, li gen pouvwa, amèn, li ka delivre w, li ka retire w nan sa w ye a, fè l konfyans. Mesye yo ap lapriyè. E m ap di w maten an, gen moun k ap lapriyè, syèl la pa ka rete silans. Moun k ap lapriyè se yon moun, amèn, amèn, li plen lanmou anndan kè l. Yon moun k ap lapriyè, li plen konpasyon. Moun k ap lapriyè, li ap fè yon analiz, li sanble avè mèt li, li sanble avè Jezi. Alelouya! Paske moun sa, fò twòn nan leve, leve kanpe pou l defann li. Byeneme, Mesye yo, non sèlman y ap lapriyè, epi tou y ap chante. Y ap fè lwanj Bondye Toupisan. Konbyen fwa w nan pwoblèm? Se pa kriye w ay kriye. Konbyen fwa w nan pwoblèm? Se pa plenyen w ay plenyen, w ay rele yon amèn, w ay rele yon zanmi, w ay rele yon moun, amèn, ki pral lage w nan lari. Mesye yo ap lapriyè, amèn, y ap fè louwanj Bondye. Bib la pa di, men èske vrèman se mande yo t ap mande Bondye pou vin delivre yo? Men sèl sa m konnen, y ap lapriyè nan solèy la, lapriyè. Amèn, amèn. Ou pa ka manje, lapriyè. Y ap pale w mal, lapriyè. Amèn, amèn. Y ap fè ti bil gwo bil sou ou, lapriyè. Amèn, nan tout sa w ye, sa kanpe devan w lan, lapriyè. Amèn. David kanpe nan Sòm 121, li di, d'où me viendra, amèn, le secours, mon secours, le secours, amèn, me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Kot sekou m ap soti? David kanpe, li di, gade, amèn, li gade mòn yo, amèn, amèn, li di, amèn, sekou m pa isi, amèn, pa isiba, men lè m gade syèl la, lè m ap, amèn, lè m ap gade lanati, m ap gade sa Bondye kreye, vrèman, sekou m ap sekou m, amèn, sekou m pa sou latè, sekou m anwo. Si sekou m te isiba, amèn, m ta moun isiba, men lòske mwen pa moun latè, amèn, mwen se moun anwo, sekou m, amèn, ap soti anwo. Kèlkeswa moun ou wè ki gen asirans yo sou tè sa, amèn, ou se moun tè sa. Men lè w nan pwoblèm, tout espwa w se anwo li ye. Ou se moun syèl. Yo di, mesye yo ap lapriyè, epitou y ap fè lwanj Bondye. E sa ki atire m, sa ki atire m nan vèsè a, yo fè konnen lòt prizonye yo fè silans, y ap koute. Konbyen de fwa w nan pwoblèm, ou gen yon payen rete bò lakay ou, ou plenyen twòp, pandan ke w ap plenyen, li si entèl, li vin jwenn Bondye, l ap plenyen konsa, enben si m vini, sa pral pi mal, amèn, amèn, alè pa plenyen, pa plenyen, amèn, plenyen bay Bondye, lè pwoblèm yo parèt devan w, amèn, kouche devan kabann ou, lapriyè, vin nan tanp lan, vin lapriyè, ou pa bezwen plenyen, plenyen an pa ka itil anyen pou ou, plenyen ba Bondye pito. Mesye yo ap koute. E sa tou atire lespri m. Nan Danyèl chapitre 3, yo pran mesye yo, yo lage nan founèz. Epi tout lòt yo menm ap gade. Nan solèy la, ou menm ki kretyen, ki sèvitè, ki sèvant, lè w tonbe nan yon pwoblèm, payen an toujou di, malfektè a toujou kanpe pou l ap di, a m ap wè si Bondye l la ap delivre l. Amèn, amèn. Ou menm ki pa gen lafwa, w ap plenyen. Amèn. Ou menm ki pa gen lafwa, ou rele payen an, ou rakonte l afè w. Ou rele moun k nan legliz ki poko restore, ou rakonte l afè w. Yon sèl bagay mwen vin di w maten an, gade pa rakonte moun afè w. Amèn, al rakonte Bondye afè w. Lè w rakonte Bondye afè w, li gen kapasite pou l delivre w. Li gen kapasite pou l ka ede w nan sa w ye a. Li gen kapasite pou li ka retire w nan sa w ap travèse a. Chadrak, Mechak, Abednego, yo pa t gen pèsonn. Yo fè yon deklarasyon. Yo di, menm si Bondye pa ta vin delivre m, m ap tou, mwen tou di w mò a, mwen p ap mete ajenou devan estati sa. Paske lapawòl te fè nou konprann, devan prezans Bondye tout jenou flechi. Jenou m pa ka, amèn, flechi devan yon estati. Jenou m pa ka, amèn, flechi devan yon pyebwa. Jenou m pa ka flechi devan yon wòch. Jenou m dwe flechi, amèn, devan twòn nan. Lè jenou m flechi, mwen gen dè zanj, mwen gen dè zanj ki antoure m. Lè jenou m flechi, bagay yo fò yo chanje. Lè jenou m flechi, bagay yo, amèn, fò yo chanje. Fò lanati, fò syèl la an mouvman. Paske jenou m, li flechi devan twòn nan. Mesye yo ap lapriyè. Y ap chante, y ap fè lwanj pou Bondye. Lòt prizonye yo ap koute. Nan koute a, nan silans lan. M pa konnen si yo gen entansyon. Èske vrèman nèg sa yo se pa moun fou yo ye? Pou yo bat nèg sa yo nan eta sa. Amèn. Pou kò nèg sa yo bay san. Pou yo gen kouraj pou y ap chante. E zafè ou te ap chante, li di se zafè ou pa ka konprann mwen. Amèn. M pa konn si yo konprann ou. Bat pou, amèn, pou y ap pa konprann ou. Lè kè w kontan, bat pou yo pa konprann ou. Lè w, amèn, lè w an tristès, bat pou yo pa konprann ou. Lè sa bon, bat pou yo pa konprann ou. Paske m ap sèvi yon Bondye. Amèn, amèn. Li ka fè tout bagay. M pa konn kòman w pran Bondye pa w la. Men n ap sèvi yon Bondye, li ka fè tout bagay. E li di lajan e lò, se nan men Bondye sa ye. E Jezi pwouve yo sa tou. Jezi sèlman di Pyè, al nan lanmè a, voye zo w, premye grenn pwason w a pran, w a fann li, w ap jwenn yon pyès lajan anndan l. Sa m konprann, m pa bezwen ap plenyen paske m pa gen kòb. Si m pa gen kòb, se paske Bondye pa vle. Paske, amèn, lajan se pou Bondye, lò se pou Bondye. Twòp tan m te ka gen kòb, dyab te ka manje m. Mwen te gen dwa chite. Alelouya, ou pa konn wè moun, lè yo ta viv andeyò, lè yo vin lavil, yo wè limyè, yo kontan, yo wè, amèn, yo wè yèl, yo kontan, paske yo pa konn sa k te rele dlo fre, yo pa konn sa k te rele kouran. Gon bagay w ap mande Bondye, se pou tann lè w pou Bondye fè l pou ou. Gen bagay Bondye fè pou ou anvan lè, w ap mande Bondye fè anvan lè pou ou. Bondye konnen sa k ap bon pou ou. Li konnen, amèn, nan ki lè l ap itil ou, nan ki lè w ap bezwen l, nan ki moman w ap bezwen l. Sèlman fè Bondye konfyans. Yo fè m konnen lòt prizonye yo ap koute. Si y ap koute, sa vle sa fè m konprann gen yon bagay ki pral pase. Nan sa m ye a, si m ap lapriyè, si m ap chante, gen yon bagay ki pral pase. Yo di vè minwi konsa, pandan ke nèg yo ap lapriyè, ap, amèn, y ap louwe Bondye, menm kote a, zanj Bondye desann. Amèn. Tè a pran tranble. Amèn. Paske moun ki t ap lapriyè, li pa t nenpòt moun. Li pa te yon tripotay. Li pa te yon lang long. Se yon moun, amèn, ki te kwè nan pouvwa Bondye. Yon moun, lè l lapriyè, 24 vyeya yo kanpe. Lame syèl la kanpe. Amèn. Lepè kanpe. Lefis kanpe. Amèn. Sentespri kanpe. Paske moun sa, se yon moun ki sanktifye. Sa bèl lè w gen relasyon avèk Dye. Sa bèl anpil lè Bondye zanmi w. Sa bon anpil lè Bondye papa w. Sa bon anpil lè Bondye konnen w. Lè Bondye konnen w, lè w leve men w, menm kote avè n, gen dè zanj, e ba chaya, gen dè zanj ki kanpe, l ap gade kisa l genyen menm, paske men l anlè, amèn, amèn, lè, amèn, lè Bondye zanmi w, lè w pran jenou, amèn, amèn, gen, amèn, gen dè zanj ki kanpe, li di kite m desann, m wè sa l genyen, amèn, nan sa li ye, se desann pou m desann, pou m al pote l sekou, se desann pou m desann, pou m al ede l, paske batay sa, li p ap ka mennen l, fò m desann pou m al ede l goumen nan batay ke l ap mennen an. Lapawòl de Dye fè m konprann, menm kote amèn nan, tranbleman de tè a, tout prizon an ap souke. M pa konnen, amèn, èske tranbleman de tè gen kapasite pou retire sèp nan pye moun nan? Amèn, amèn, nan tranbleman de tè a, sa fè m konprann gen yon men envizib ki nan tranbleman de tè a. Si sèp yo soti, chenn yo kase, gen yon men, amèn, moun pa ka bloke, gen yon moun men, moun pa ka, amèn, bare nan sa w ye a, gen yon men ka desann vin delivre w nan sa w ap travèse a, gen yon men ka ede w nan maladi w la, gen yon men, amèn, ki ka pa lonje sou ou, ou ka geri. Lè dyab kenbe w, gen yon men ka retire w nan grif Satan. Amèn, amèn. Paske w ap sèvi Bondye, li pisan, li toupisan, li se premye e lafen. Lè l pale, amèn, latè fè silans. Lè l pale, amèn, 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 gon silans ki fèt. Lapawòl de Dye fè m konprann, menm kote tranbleman de tè a, amèn, pase, amèn, menm kote a, men. Mesye yo vrèman jwenn delivrans yo. Non sèlman tout prizonye yo, amèn, libere. Amèn, amèn. Ou wè, amèn, enpòtans lè w ap lapriyè nan yon zòn. Lapriyè, ou menm k ap lapriyè, ou gen kapasite, amèn, pou libere zòn nan. Eba chaya. Ou gen kapasite pou libere fanmi yo. Ou gen kapasite pou libere vwazinaj la. Ou gen kapasite lè w leve men w, si li gen yon malfetè ki ta vle bwè san yon timoun, li pa ka bwè l paske men w te anlè. Amèn, amèn. Ou gen kapasite, si, amèn, lè men w anlè, si gen yon malfetè ki ta vle pike yon fanmi yo, li pa ka pike l paske men w te anlè jou swa sa. Yo di m imedyat, tè a pran tranble, lòt mesye yo, prizonye yo jwenn liberasyon yo. Ou pa janm konnen atravè de ou menm konbyen moun nan zòn nan Bondye sove. Ou pa janm konnen atravè de ou menm konbyen moun nan fanmi yo ki ta dwe mouri deja, men lòske men w te anlè, lesyèl di, non m pap bay li, ou pa ka manje l, paske men sèvant lan te anlè. Li te pèdi yon nwit, li te fè yon vèy de nwit, li te fè yon jèn, paske men l te anlè. Bondye bon. E m kanpe m di w Bondye bon. Non sèlman bon epi l fidèl. Wi, li fidèl. Bondye fidèl. E l reyèl. Amèn. Gen moun ki la, amèn. Mwen santi pou m di ak yon moun ki la. Gen moun ki la. Doktè te di w, aba chaya, ou pa ta gen lavi ankò. Lè w te kouri jiska moun lopital la, doktè di gade, pa gen espwa ankò. Men lesyèl di gade, ou gen lavi, gen espwa. Mwen chwazi w pou w reprezante m. Ou pa ka mouri mal. Dyab pa ka manje w. Dyab pa ka pike w. Dyab pa ka bwè san w. Paske w gen pou kanpe, pou pale pou mwen. Amèn, m ap sèvi yon Dye, li pa janm dòmi. Bondye pèp Izrayèl la, li gen kapasite. Lè yo ba ou anlè, li pase avè w anba. Yo ba ou anba, li vole avè w. Yo ba ou agoch, li fè adwat avè w. Yo ba ou adwat, li fè agoch avè w. Amèn, amèn. Li gen kapasite pou l delivre w nan tout dimansyon. Se ou menm ki wè Bondye pou ti Bondye. Men Bondye n ap sèvi a li gran. Paske l di syèl la se fòtèy li, tè a se ti ban pou lonje pye l. Amèn. Sa m konprann, si tè a se ti ban pou lonje pye l, sa vle konprann, amèn, latè twò piti pou li, amèn. Latè pa ka kenbe Bondye, amèn. Si latè pa ka kenbe Bondye, lòske mwen se peleren, lòske mwen se moun syèl, latè pa ka bare m, dyab pa ka bare m, lavi m pa ka fini mal, paske, amèn, mwen se peleren, mwen ap tounen, m pral jwenn papa m. Ou pa ka fè m anyen, paske se yon misyon m vin akonpli. Latè ap tann lè mwen fin akonpli misyon m nan pou m ale, mwen la, amèn, pou m al nan laglwa avè Mèt la. Wi. Latè pa ka bare w. Latè pa ka bare w. E m ba w garanti, nenpòt moun, men lòt yo ta di malfetè ap manje moun. Malfetè sa pa gen amèn pou l wè. Depi l wè moun li pike l. Men se amèn. Ou ka manje yon vakabon. Ou ka manje, amèn, amèn, yon moun ki pa serye, yon moun k ap jwe nan levanjil. Men lè w kontre avè yon kretyen, papa, e kanpe la, ou pa ka manje m, ou pa ka frape m, ou, amèn, ou pa ka fè sa w vle ansanm avè m. Paske, vrèman, amèn, mwen pa moun isiba, mwen se moun anwo m ye. Mwen menm fò m domine w. Ou pa ka domine m, paske mwen se moun anwo. Bondye bon. E m vin di w maten an, Bondye bon. Bondye reyèl. Nan sa w ye a, Bondye ka mete w deyò. E m ka amèn. E m santi m amèn pou m di yon grenn moun nan amèn maten an. Amèn, pèsevere. Pèsevere menm jan nan Women 12 vèsè 12. Li di pandan ke w ap tann nan, pa janm sispann lapriyè. Fè kè w kontan nan mitan soufrans ou yo. Paske Bondye ka delivre w. Ou mèt fè kè w kontan. Bondye gen kapasite pou l delivre w. Li ka amèn. Menm lè w te nan men Lisifè, Bondye ka mete w deyò. Menm lè yo te vann ou, yo p ap ka manje w. Paske Bondye te amèn. Jezi te achte pou ou, li te achte w deja. L achte w, li peye w kach. Jezi pa dwe sou lavi w ankò. Non, l pa dwe. Ou gen pou kanpe pou lapriyè, pou Bondye pran defans ou nan solèy la, pou w ap temwanye grandè Bondye, pou w ap di Bondye bon, pou w ap di Bondye mèveye, pou w ap di Bondye reyèl. Paske, amèn, ou p ap sèvi yon ti tonton, ou p ap sèvi yon dyab ki di si m te la, m pa t ap mouri. Men Bondye w ap sèvi a, pandan ke m ap pale avè w la, li la, li nan mitan w. Wi, li la, li nan mitan w. Bondye la nan mitan w. Prezans Bondye la, l ap mache. Amèn, amèn. Prezans Bondye la, l ap mache. Li gen kapasite pou l touche w. Li gen kapasite pou l restore w. Li gen kapasite, li gen kapasite. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Mwen santi Bondye la maten an. Mwen santi Bondye la. Mwen santi prezans Bondye la. Amèn, amèn. E pandan ke m ap pale la, gen moun l ap touche. Gen moun l ap touche. Gen moun l ap restore. Gen ebakeman. Alelouya. Gen moun l ap touche. Gen moun l ap restore. Amèn. Ke Mèt la ap touche w maten an. Ke l restore w. Ke l restore w. Jèn fi, lage kò, lage kò. Ke l restore w. Jèn gason, ke l restore w. Madanm marye, ke l restore w. Mesye marye, ke l restore w. Ke l mete w deyò. Ke l mete w deyò nan solèy la. Ke l mete w deyò. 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 Wi, li gen kapasite pou l mete w deyò. Amèn, amèn. E m mande Bondye vivan, Bondye, amèn, pèp Izrayèl la, Bondye zansèt mwen yo, m ap sèvi a, mwen mande nan sware maten an, li dwe mete w deyò. Amèn, amèn. Nan sware a, li dwe mete w deyò. Menm lè w te nan fon, nan fon labim, l ap mete w deyò. Menm lè w te malad, li ka geri w. O non de Jezi. Alelouya, alelouya. E m mande kounye a, ke van Lespri soufle sou w maten an. Amèn, amèn. Ke van Lespri soufle, ke l soufle sou ou, ke l soufle, ke l soufle, ke l soufle, ke l soufle. Amèn, amèn. Li gon van k ap soufle la. Li gon van k ap soufle. Li gon van k ap soufle. Li gon van tou k ap soufle. Yon van k ap soufle. Amèn, amèn. Yon van, yon van, yon van de Lespri. Yon van de Lespri. Yon van de Lespri. Yon van de Lespri. Yon van, yon van, yon van de restorasyon. Yon van, yon van. E m mande kò plen maten an. Gen moun l ap plen, gen moun l ap plen, gen moun l ap plen maten an, gen moun l ap plen maten an, gen moun l ap plen, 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 plen. Kote w kanpe a kò plen, kò plen, kò plen, kò plen, kò plen, kò plen. Menm jan li te desann, li te delivre apot Pòl, Silas, nan prizon an, tout prizonye dyab te kenbe anba grif yo, se pou l desann kounye a, se pou l delivre w, se pou l delivre w, se pou l delivre w, se pou l delivre w. E m pa son lòt sevè maten an. Tout demon ki gen moun nan men yo, amèn, amèn. Tout moun ki nan monn envizib, se alelouya, ann deklare kounye a, se pou yon tranbleman de tè nan monn envizib kounye a, se pou yo lage w, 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 se pou agwe lage w, se pou lasimèn lage w, se pou nanmala lage w, amèn, amèn, se pou l lage w, se pou l lage w, kote w ye a, se pou l lage w, ou anba lanmè, se pou l lage w, ou nan monn envizib, se pou l lage w, ou nan mèn, ou nan bitasyon an, se pou l lage w, se pou l lage w, se pou l, amèn, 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 se pou l lage w, se pou l lage w, o non d'Abachaya, amèn, amèn, m ap gade pa lespri, e mache a, amèn, amèn, mwen wè yon batay kounye a, yon batay, yon batay, alelouya, syèl la desann, syèl la desann, l ap batay, l ap batay pou libere legliz la, l ap batay pou libere kèk grenn moun, l ap batay, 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 e m mande menm jan doktè a t ap fè ansèyman, amèn, dè zanj, mwen mande tout zanj, alelouya, amèn, amèn, mande Bondye ke l delege yon, amèn, yon bakòp zanj desann kounye a, al libere w, al libere lespri w, al libere nanm ou, al libere panse w, al libere kò w, o non de Jezi. Menm lè yo te vann ou, ou nan men Lisifè, mwen rantre kounye a, mwen mete w deyò, mwen rale w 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 mete w deyò, mwen rale, amèn, amèn. Lage l, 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 mwen rale w mete w deyò. Sòti, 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 sòti. Chase l deyò. Mete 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 l deyò. Tout vye chèf la. Tout vye dam la. Rale yo. Mete yo deyò kounye a. Mete yo deyò. Mwen retire w nan men Satan. Mwen retire w nan men Damballa. Amen. Nan men Agwe. Ou dwe soti. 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 Maladi. Mwen rekòmande w. Amen, amen. Ou dwe lage sèvitè a. Ou dwe lage sèvant lan. Ou dwe sot nan kò a kounye a. Ou dwe sot nan kò a. Ou dwe sot nan kò a. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ou dwe sot nan kò a. Alelouya. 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 Libète, liberasyon. Libète, liberasyon. Gerizon, liberasyon. Gerizon, liberasyon. Au nom de Jésus. Leve men w kriye glwa. Kriye alelouya, viktwa. Èske w ka kanpe pou di sa? Kriye alelouya, viktwa. Di sa ak tout ou menm non. Di alelouya, viktwa. Kriye alelouya, viktwa. Ah, m ta renmen w di sa, lapli ap tonbe. Fè kri w monte non, fè kri w monte. Kriye alelouya.